Bonswa, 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 bonswa tout fan mwen yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi an, mwen pote yon bèl videyo pou nou. Yon bèl videyo, sa se yon bèl bèl videyo, sa se yon prank. E pou la premyè fwa ke m pral prank yon moun ki pa menm kote ansanm avè m. Moun nan ap viv o Brezil. E mwen menm m ap viv Chili. Mwen pral prank My Love Jean. Mezanmi, depi yè, mwen rele l, mwen ekri l, m di, ey madanm, m gen yon bagay pou m di w wi. E ou fè m yon bagay ke m pa kontan anpil, anpil, anpil. Depi yè a tou, kè l sou biskèt, kè l ap kase. Wè, li poko jou maten an rele m, l ap mete m cho, l ap mete m cho, l ap mete m cho. Mezanmi, e m pral prank My Love. M pa konn kòman sa pral ye. E se kouzin mennaj mwen. M pa konn kòman sa pral ye. M pa konn kòman prank sa pral ye. E m kwè m pral rele l nan telefòn. M pral rele l nan telefòn, pase konsiy avèk Camilove. M di Camilove, e m ap prank My Love. M ap di l di w yon bagay, e li di sou mwen ke m pa kontan. M pral rele l mezanmi, e m pa konn kòman sa pral pase. Ann ale. M pral rele My Love. Ou kwè m pa ka ba l apèl video? Men ni mezanmi, men ni. M pral rele l. M pral rele li. Wè li. M pral rele l. Telefòn nan ap sone. Alo? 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 Angelè, wi. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M pa twò anfòm, paske m te gen yon bagay pou m te gen. Depi chalè m pa dòmi non. Sa w gen? E kot telefòn ou an, e pa se pa kot telefòn ou an? Ou konnen depi yè m t ap bwote, kounye a la telefòn mwen, maten an ankò m te nan bwote ba yo, epi m te vin al nan felia, kounye a telefòn mwen. Ou sòti kote w te rete an? Wi, m sòti kote m te rete an, paske mèt kay la t ap mande kay la bagay sa yo. Kounye a la se yon lòt kote m ye, epi telefòn mwen vin dichaj. Kounye a m mete l nan chaj, e talè a m wè l, depi maten m wè w t ap rele m vrèman, m te vrèman okipe, m pa t ka pale ansanm avè w. Ok, kisa w genyen? Rezon ki fè m rele w la baz, fòk mwen di w sa, ou vrèman fè yon bagay ke m pa apresye menm ditou, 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 ditou. Sa l ye la? Paske Fon ti deplase kote w ye a. Fon ti deplase kote w ye a. Non, men minis ki ta pale nou chante lòt bagay. Ou mèt fon ti deplase kote w ye a pou m ka pale avè w. Paske mwen avè w ki pou pale. Ou avè m ki pou pale? Ou mèt pale. Ou toujou menm kote a? Non, m sòti. Bon, men mizik la ap jwe ou soti. M di m sòti. Ok. Kisa w te di Kami? Sa m te di Kami? Wi, paske ou, Kami rele m, ou di Kami yon bagay, m pa apresye sa w di an, paske malgre. Apa, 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 ban m di w. Tande, tande, tande sa m ap di w la. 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 Sa vle di ou te gon lòt bagay ke ou te pral di anvan m di sa m ta pral di a? Ya. Imajine w, ou se kouzin Sasou, pa vre? M fè w konfyans anpil. E gen kèk ide nou pataje ansanm. E pa vre? Men poukisa ou konnen Sasou gen yon lòt moun epi ou pa janm di m sa? Ou pito rele yon lòt moun ou di bagay sa. Oh! Ou menm kouzin, m ap di w. konsa, ey, entèl te di tèl tèl bagay, ann al mande, poutèt sa mwen menm, tankou m pa t janm emmerde Ayiti, men wè, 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 ou ka mande sa sou menm, li kouzin menm sè, men ta zanmi m, on sèl moun ki te zanmi m ki te rele Jasden Cius, depi lè m fin, nou fin, nou fin separe, tankou nou vin ap viv a distans, m pa janm gen zanmi m, kounye a m wè m vin ap pale ak Amilove. Wè mwen menm kouzin, m pa janm nan rakonte, tankou bagay ap fè rakonte, m pa gen lakay mwen ditou. Epi, sa w di m nan, sa w di, bagay ou vin di m, m te di Kami an, sa se, li pa se yon prank, prank. Kòman, kòman w prank lan? Kòman w prank lan? Èske ou wè m janm rele w m di w men sa k pase, men sa k pase? Si w panse m manti, tande, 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 si w panse m manti, rele Kami mete l sou apèl la. Paske telefòn ki nan men m nan, m pa gen Kami sou li. Wi, mete l sou apèl la. Bon, m pa konnen, ou menm avèk Kami, se e kabrit menm plimay nou ye. Ou konnen kisa w te di avè l? Tèt chaje. M dakò, epi sa va. Mwen menm, epi tou, mwen menm sa m di nan la kouz, mwen pa, sa pa janm, epi tou, menm si m ta konnen Sasou ta gen yon lòt moun, m pa konnen Sasou, m ap pale a Sasou, m ap di Sasou, ou konnen ou gen mennaj, gen kèk bagay ou pa sipoze fè, epi Sasou pa nan di sa cheri. Enben, epi depi m fin rele l, m esplike l sa, l ap mal pale avè w. Ki jan mwen pa renmen l? Sof ke depi lè grann li fin mouri a. Depi lè grann li mouri a, m wè l ap mwen yon l ap pale avè m yon jan. Wi, paske m di l sa, paske m di l, paske m di l sa. Epi tou konsa, bon, m ap viv Brezil, Sasou ap viv Ayiti. Si toutfwa Sasou, pa egzanp, menm si m pa konn konbyen fwa m pa bezwen l ap mwen menm 50 fwa, si toutfwa Sasou ta gon lòt moun anfas li ankò, aprè ou menm, se pa mwen menm ki t ap konnen, si se pa yon moun ki di m sa. Donk, mwen menm, bagay sa w ap di an la, li pa nan mèt, li pa nan nivo Sasou. Ou menm avèk Sasou, avèk tout moun ou te di sa ap konnen, mwen m pa konn anyen de sa w di m nan la. Nèt li pa bon oubyen nèt mwen? La m wè k rete konsa l koupe m pa konn si entènèt si se entènèt oubyen pa m nan. Tande bouzou, tande bouzou. Ou tande? M ap tande w. Pale klè, pale klè, pale klè, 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 pale klè. Kiyès ki di w di sa Jezi la? Kot. Pale klè, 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 bouche sa bouche. Kot Kami? Kami pako janm moute, m pa konn sa k pase, genlè li pa la oubyen m pa konnen, li pa okipe l epi telefòn li ap chaje. Pale klè, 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 si te yon prank w ap fè di m se yon prank oubyen si te yon bagay tout bon. Kiyès ki di, kiyès, mwen menm, ou wè mwen menm, ou wè Kami la l ap pale, sa trip nou konn trip wi. Trip n ap trip, ou wè depi n ap pale youn lòt, lòt se choute sou lòt. M pou mwen pou mwen Kami pou m di Kami, bon l pa konn sa sou epi pou m ta di bagay sa. Non, bon, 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 ou di l konsa, ou di l konsa, oh, Kami, ou wè kòman li ap pran pòz la la, li ap pran pòz, oh, sesi se lòt bò. Ou menm avèk Kami konnen. Enben m dakò. Epi tou ban m di w, wè kuzo. Wè kuzo. Alò kòm mwen konnen Kami nan pran li pa vle moute sou li pa disponib. Ou tande yon pwovèb ki di rad sal lave an fanmi. Ou konn tande bagay sa? Rad sal lave an fanmi. Kidonk, menm si m konnen Sasou ta wè, pastè ti la. Li prale? Ou menm si m konnen Sasou, pa egzanp wi, menm si m konnen Sasou te gen yon lòt moun aprè ou menm, m pa t ap rele w, m pa t ap rele w pou m te di sa, m pa t ap rele yon zanmi pou m. di sa, mwen menm, ou wè mwen m pa tripotay menm, m pa tripotay ni pou zanmi, ni pou fanmi. M t ap jis di, ah, Sasou konnen ou gen yon mennaj, l ap viv Chili, e l fè anpil sakrifis pou ou, gen de bagay ou pa sipoze fè. M te ka di ou pa, m t ap di ou pa de moun, si w wè Angelè pa bon pou ou, jis mete l alèz. Pa fè vye bagay sou li. Ou wè mwen menm, mwen ansanm avè yon moun la, si m ap kite, n ap kite. Se pa paske, ou tande sa m di w la? M ap tande w. Wè, m gen entènèt menm. Èske w tande? Ou menm ki pa gen entènèt, mwen menm. Ou pa genyen kouzou. Epi, epi, epi pa rele m kouzo non. Ebyen kite m rele m kouzo. Radòdè. Awa, awa w ap di m kouzo toujou. Bon m di w pa rele m kouzo, w ap vin rele m kouzo. Ou ap fin pale bagay ou a Camille lè fini mwen la, ou pa janm di m anyen. Ou wè? Ou wè sa k bèl la? Ou wè lè yon moun di li gen pawòl pou l di oubyen m di m fè, mwen menm kè m kè m te yon ti jan bagay ki ki sa ki paske lè yon moun di l ap di yon bagay mwen santi yon ti jan kè m yon ti jan cho ou konprann, jis m konn bèy la mwen m gentan m te gentan di Camille sa, m di Camille Angelè di konsa Kouzo di li pral di m yon bagay men kè m pa twò kase non kidonk m konnen mwen menm m pa nan m di m di m konnen m pa nan tripotay tankou m pa nan rele moun wè mwen menm tou se sèl bagay m pa janm fè sa non baz m pa janm tankou m ap pale ansanm avè yon moun la m fin pale avè l aprè fini m pral rele Camille oh e Camille Angelè Angelè gen tèl pwoblèm Angelè sesi Angelè sela bon m pa konsa m pa tripotay non baz sèl trip wè lè m ap anba live m al trip m pa men m pa yon moun ki tripotay epi that's it. Enben sèt fwa si enben sèt fwa si sa depase tripotay wi. An, sa vle di ou di m tripotay? Enben, enben si, enben, enben, enben ou, ou tripotay, ou pa t sipoze rele Camilo pou di sa, an. Enben kouzen si w di m tripotay, bagay la, bagay la vire fas, bagay la chanje. Si w di m tripotay, bon ok. M ka fè sèman. Li ka fè sèman. M pa okipe w. M pa okipe w. M pa okipe w, pa ka fè sèman non. Èske w wè sa sou nan nivo sa? Nan nivo ou mete l la, èske w nan nivo sa? Mwen m pa mete l nan nivo non, men ou menm ki konnen avèk Camille, mwen m pa konn anyen. Alò, ou pou rele. Pou rele Camille mwen, pou rele. Pou rele Camille mwen. Enben pèlen ou nan ki moun ou tap lanse avèl tou? Epi tou, epi tou bagay sa mwen pa konnen, dayè m pa konnen, m pa konnen m konn fè tripotay ansanm ak Camilove. Lè map pale ak Camilove se sèl de afè YouTube nap pale oubyen tankou m ka gon bèy m ka jis esplike. Enben rele l, rele l pou fè l kite tripotay, rele l pou fè l kite tripotay, rele l la anfas mwen la pou fè l kite tripotay. Ou konn bout Camille si w di Camille tripotay wè w di m tripotay m pa fache si w di Camille tripotay li pa konn joure sa jèn ap di w wi. Mwen map di Camille w landjèz si my love pat di w yon bagay ou di tèl bagay tèl bagay mwen map di l rele rele a w pap rele. Enben ok Camilo. Li gon lòt nimewo wi. M tap ekri l sou nimewo mari l la. Yon lòt nimewo li genyen. Oh Bondye fè Camilo an Cami deja nan yon apèl. Li pa wè si wap rele li? Mwen, m pa, kè m pa kase pou sa w di m nan non. Epi tou sa w gen a Sasou? Sa m te bezwen gen avè li. Li konn sa l gen avè m depi lè m fin di l sa. Men ansanm avè sa. Depi lè m fin. Men ansanm avè Sasou, jan nou damou sa nou ta gen pwoblèm mwen menm ki ta konnen. Enben lè nou te gen pwoblèm, enben ou bliye lè nou te gen, enben ou bliye lè nou te gen pwoblèm nan ou te konnen. M te konnen men se pa ou ki te esplike m, se Chrisla ki te rele m kòm an tèm ou sè pou yo, m te ka di w m son sè pou yo paske se sèl mwen yo gen kòm kouzin kot manman, tankou si gon bagay k ap pase antre yo, yo sipoze mete m ladan l. Enben eskize m, mwen m pa t di w sa. Enben jodi a m, jodi a m, enben jodi a m vin sou do pye w. Epi tou kouzen bagay sa e efase nan tèt ou tande frè, w ap vin di m tripotay la. Si m pa t respekte w, m te ka di w mèd wi. Ou mèt di m mèd, ou mèt di m mèd. Ou pa t pou di, ou pa t pou di Camille anyen. Ou fout fèzè. Poutèt sa Camille di w gwo tounen an wi. Ou, epi, wè, wè. Han, sa se m tou. Poutèt sa Camille te di w gwo tounen an wi. Nen m pa gwo non mwen. Mwen ap ranse. M te ka fache wi. M te ka fache. Bon sa k fè m pa fache. Hein. pwòp trip. Kòman trip la? Pase mwen, pa nan afè vle rakonte. Genlè se yon prank w ap fè. Si se yon prank, yon fim oubyen m pa konnen si se yon sèn w ap pran, di m. Monchè, monchè, ou pa t pral fè tripotay bay Camille la, an? Ken, pa pral rele Camille ankò. Camille Lopez. Adje. Eh, m rayi Camille Love wi nèg. Gade l pa janm byen, sa vle di. Kòman, sa w di a? Si w serye. Kòman si m serye a? Ou wè m janm rele w pou m di w yon bagay konsa? Wi, ok, pa gen pwoblèm. Bye. Kòman bye la? Camille Love disponib. Bye. Enben rele Camille Love sou lòt bagay li a, paske mwen m pral pati. Ou ka rele m la ou pa jwenn. Camille Love pa disponib, m ale m pral peye. Ki moun k ap peye w la? Ou tande? Ki moun k ap peye w nan? M pral peye, tchaw. Ki moun k ap peye w nan? Ou tande wi? Ki moun k ap peye w nan m mande? Tèt mwen k ap peye tèt mwen, m ale, tchaw. Enben ale ale w, an. Angela di a, bon, ok, m pap di l anyen, men kite l degaje. Men, mwen, e konsa w te di m alò, mwen, te di m konsa m lage l san anestezi. Wi, wi, ou te di m sa avan. An konsa? Kounya la, m pa resi konnen la, mwen avè Angela se chire do. Ok, e pa chire do? Kòman chire do a? Sa w te di a, se li m di. Sa w te di a, e li m di. Men li papa. Ou konnen w antre nan landjèz? M pa landjèz, si w pa di m, m pa t ap jwenn pou m di. Se ou k di m mennaj li gen mennaj. Mennaj li, mennaj prefere l, gen mennaj prefere pa l. Hein? Kilè m te di sa? Yè swa la, ou te rele m, ou t ap fè fifififi avè m nan, ou te nan dòmi? An. M t ap tande. Ou genlè fè l pale, ou genlè fè l pale nan dòmi? M t ap pale ansanm avè w. Oh, yè swa ou t ap pale avè m, my love. An ou te bwè kleren, ou te sou tafya, malgre m tande w t ap pale, ou t ap pase mizik pòtigè, ou te sou tafya. Kòman m ye konsa menm? Ou byen konnen my love, w ap pran pòz visye w la la, ou byen konnen, ou byen konnen ou te di m sa. Ou konnen m pa t ap di Angèle sa. Ou byen konnen. Sa vle di, mennaj Angèle la sa l ye? M pa bezwen konnen, lè te sè ou mèt te kouzin ou mèt te kò trip ou, ou te di m li gen mennaj prefere l, mennaj prefere Angèle la gen mennaj prefere pa l. Se sa w te di mwen. Humm fim k ap fèt. Fim k ap fèt, enben gade non. Kòm ou konn gad komik, gad komik. Enben Angèle pale non. M pa t gentan pale avè w. M pa t gentan pale avè w. Bon. Se vre ou te di m di Angèle sa men m te di vin gad te di w sa men m pa t di l sa an stil tripotay. M te di l sa pou l te veye de prè e de lwen. Ou te di sa e pa nan stil tripotay? Non. Ou byen konnen madanm w ap pran pòz rizyèz ou a la. W ap pran pòz rizyèz ou a la. Ou byen konnen. Je chèch w ap pran pòz. Ou byen konnen. Pa fè m sa avè m tande tifi. Hein. Talè l ap pran pòz fache li. L ap pran pòz fache li. Bon wi, pòz fache. Bon, l te di m li vre, bon wi, m la pa konfime. Sa w di Milo? Ou konfime. Kounye a w pa ka pale? Ou konfime. M konfime. Ou te di m sa wi my love. Oh, ki mele moun my love? Ki mele moun my love? Ou se Dye, se sèl? E dlo ye? E Bondye ye? E pou ye m ta regrèt. La, bon, ou di m efase nimewo telefòn ou, menm non w m pa gen sou telefòn mwen, m pral tou bloke nimewo w lan. Men e konsa mwen ye, m gintan konn sa wi. Zen an pwès. Mwen te konnen konsa nou ye menm wi. Depi se moun ki tripotay, depi se moun kap veye afè moun, mwen m te pou di m ap lage l san anestezi, m te lage l ankò li te san anestezi, baw. Epi te fini paske w te di m li konfime. Ou seryez? Non m pa seryez, blag map fè. Ou te di m nan mande si m seryez. Seryez? Non m pa seryez. Odasyeuz, m pa seryez, machann lèt. Bon te di m li vre. Jalouzi men se pa an sò avèm tande tifi. Pa an sò. Tawena. Wap vin di m, wap vin di m machann lèt. Fè byen wi, gade malgre se mennaj Ange ou te di, malgre se mennaj Ange ou di ki mennaj ou prefere, men si se mwen ou t al pale yon moun de, avèk yon moun de mwen. Atye, koze m tap di w li tap twò pidan. Atye, m ta fè w bwè dlo sal san w pa konnen. Ah eh Tamy wè kiyès ki my love la tou. Eh eh kòman kiyès ki my love la? Ou fin di bagay la, lè fini konm di w sa wap pran pòz bagay. Wè, tande, ni efase nimewo nou sou telefòn nou. Non, men m ap efase l tou wi, m ap efase l. Ou fin di yon bagay w ap pwopòz bagay ou la. Bon, nimewo a te sou telefòn mwen, m pral retire l kounye a. Oh, oh, m bloke w. Zanmi trèt. Ou menm ki trèt, ou menm ki trèt, ou menm. M te konn ap trip ansanm avè w, m te konn ap trip ansanm avè nou tankou lè m al anba live, lè m al anba live. Trip mwen fè menm nan vant m. Te ap trip avè m. A ki moun konn trip la? M te di Angelès sa, m di m pa nan tripotay. Ou pa nan tripotay ou te vin di m. Sa w di m nan se li m di. Antouka, antouka, antouka frè m, m deja wè kiyès ou ye. Paske depi w ka al fè tripotay sa ou vin di m li, antouka m di Angelès sa pou l veye de prè e de lwen. E antouka m pral, m pral, m pral delete nimewo w lan malgre m pa t gen non. M pral bloke w sou telefòn mwen al tilo. Oh! Kite mele. Madan zanmi trèt, zanmi tripotay. Oh! Kite mele. M pap dòmi, m pap manje. Ou menm ki Bondye a. E pa w kreye don. E pa w kreye don, sa w gen la. Milo. Milo. Angela with my love. Di non. Wè telefòn nan, Angela, wè telefòn nan, wè telefòn nan, wè telefòn nan. Madan Angela. Angela se madan Angela se kouzin mwen li. Silvouplè Milo, ou di mwen Li pa ka bay apèl videyo, m ta bal apèl videyo ou te wè. Di non. Sa w gen? Wè. Bon, mwen di apèl videyo pou mwen, kòman w ye? Ay! Di nou. Ouy, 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 ouy. Zin, Zin ban mwen ti apèl videyo pou mwen. Pa rele m, pa rele m, m apèn sot benyen. Adje. Ou genlè fache. Non, m pa fache a. Oh! Mesye. An ou prank depi yè swa ou fè kè m kase. Se sa ou bezwen, ou bezwen. Se m pa ka dòmi yè swa. Enben, enben, di tim, fò di tim Anjlè. Fò, si w pa vle di tim Anjlè, m pa prale. M pap di kenn tim. Kòman ou pap di tim nan? Bon, depi yè swa w ap fatige. Depi yè swa. Mesye! Zino! Zin! Zin ban m di w, mesye! Men my love la, my love la, e Camille konn kòman yo fè prank. Ooh! M ap bay Camille yon bizou pou sa kanmenm. E Camille, Camille An konsa, ebyen ok, pa gen pwoblèm tande. Sa vle di se yon prank li ye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Zin! M ap tande w wi. Oh, ou genlè fache. Pa fache non. Tande. E sa m ap di paske m konnen m pa konn pale, m pa konn pale a Camilove de afè kouzin mwen. Epi tou, tankou mwen ak Camilove zanmi, se vre gen kote pou nou pa rive, tankou si m ta konnen sa si ta yon bagay konsa, e pa Camilove pou m te rele pou m te di sa. E pou, e pou, e pou, M te gentan wè sa wi. E pou, e pou fache. E pou fache. M pa fache non. Enben fò w di moun yo ti mwen. Ok, ti manje. Yes. E sa ou di. Epi, epi, fò w gade l wi. Se pa lo. M te di w m t ap prank ou. Ou tande? Hein? M pa te sa w di a non. Ti manje la epi ba w, m ale. Ou poko ka ale, tande. Pa fache non. Ou konnen m pa renmen lè w fache. M pa renmen lè w fache, lè w fache ou lèd. M mèt te lèd. Pa fache cheri, pa fache tande baz. Ou m te di w m t ap prank ou. M te di m t ap prank ou. Ale tande. Mesye, Camille konn kòman. Pobrecita. Ban nou like e abòne. M panse ke si nou renmen l, ekri anba e kòmantè. Di ti manjlè. Si nou pa renmen l tou, e ma vin avèk yon lòt ki pi byen e pi byen e konsantre pou nou, dakò? Paske Mylove ap viv o Brezil, trè lwen. Malgre m wè l fache, bay, m pral rele l la pou m manyen kalmal. Ok, tchaw tchaw. N ap retounen, n ap wè yon lòt fwa. Bye. Gade.